Twa tip de nèg, si w se fanm, ou pa dwe janm pase mizè avèk. Premye gwoup nèg la, nèg k ap bwè tafya. Nèg sa yo, m ba w garanti, pa gen wonn pòt w ap kapab rive ansanm avèk yo, paske yo leve sou, yo antre sou, yo dòmi sou. Dezyèm gwoup la, nèg k ap jwe bòlèt. Nèg k ap jwe bòlèt toujou panse ke nan rèv li, nan vizyon li, nan sèvo li, yon jou kanmenm l ap fini pa milyonè, milyadè pa yon kout chans nan bòlèt la. Depi se ti sa w fè, tout ap pase ladan l. E m ba w garanti, lè jou vin klè a, an kaka w ap wè grès ou. Twazyèm gwoup la, nèg ki renmen makrèl. Nèg ki renmen makrèl, kèlkeswa w te marye avèk li, li te nan kay avèk ou, ou te plase avèk li, whatever, le maten, avan menm l al travay, l ap toujou pase nan chanm makrèl. E l ap toujou gen tout gwoup de zanmi menm jan ansanm avèk li k ap voye de videyo, de foto ba li, k ap toujou envite l senpleman nan makrèl. E nèg sa yo, tout sa yo fè, yo toujou, dèfwa, menm arive kite pwòp lakay yo soufri pou y al depanse kòb sa nan bòdèl la, paske se la yo fè yo santi ke yo menm yo se gran papa. Twa tip de gason.